Rise and shine. It's your boy, Pè Jojo. The same motherfucker, lage l nan group. Ay. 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 Ok. M pa p rete twòp non. M pral lakay mwen. Boy, you okay? What's up, brother? Everything good? Yes. Good, brother. I lost my wallet, but I was trying to get some food. Just ask my cousin inside his barber, Meldy. His name is Meldy. Meldy? Yeah. Thank you, Papa. Have a good day. Thank you. You're welcome. M di konsa deja, you lost your wallet. Ok. Share live la, lage l nan group. Nou pral pale. Paske se sèl verite sèlman k ap rete a la fen. Ok. Mwen tout si magro sot fè yo. Ban m bese volim radyo pou m pa pèdi fil panse m. M tande w ap di m pa site non manman w, pa site non fanmi w, pa site non, m ap site non tout moun. Paske nou tout ki te konn ap manje lajan m. Se nou tout ki te konn fè kò sou mwen. Manje afè m. M gen cash app nou tout la wi. Depi w ranse avè m, m ap poze, m ap ekspoze yo sou rezo a. Sa se mwen di w sa. M p ap vin Amerika pou okenn fanm itilize m. M pa gen pwoblèm ak okenn fanm. Men manje lajan m ban m bon jan. M tande w kraze gode, w kraze 10. Gode sa yo, kwè sa menm kòb Florence te konn voye ban mwen, malon, chèl kreyòl, ou kwè sa menm kòb sa yo fè yo. Mwen nan yon relasyon avè w, ou gen aksè sou account mwen, mwen m pa gen aksè sou account ou. Lè w fè m yon deal, ou plenyen pase m. Oh, m dwe nèg a tèl kòb, m dwe dis, m dwe dat, m dwe sesi, m dwe sela. Ou plenyen pase m. M pa janm pran kòb lanmen w. E si w ranse la, m ap poste rès cash app yo. Paske m gen cash app tout fanmi, tout moun. Tout moun ki dwe ap manje lajan m yo. Mwen di w manje lajan m, ban m bon jan. Because the reason why m fache, ou fin text mwen, ou di m konsa, ann pa monte sou social media pou n fè kaka, m di w ok. Men don't try me too. Paske ou pa ka, ou vin a mennaj, ou vin dòmi lakay mwen. Mennaj ou gen password wifi mwen lakay li. Ou pa wè kòman ou pakin machin nan lè w ap pakin li? Chantal, ou panse w entèlijan. Ou pakin machin nan jis nan kwen anba pye bwa paske ou pa vle pakin li anba kamera pou pa gen evidans. Bon, m gen yon kamera m ap peye entènèt, m pa gen kòd kamera. Ou kenbe kòd kamera w ni ou menm ni pitit ou. Sèl mwen menm. Can you imagine that, timoun? Timoun, men ni lè m pale, y a di e fou m fou wi. Mwen k ap peye wifi wi, m pa gen kòd kamera, se yo k pou lòk pou mwen, se yo k pou delòk pou mwen. Pandansetan w gen 4 kamera sou tèt mwen. Si m pakin la, si yon zanmi Lodjous vin la, yon zanmi fi, ou gentan fou, ou rele polis, ou woule atè. Men ou menm lè w pral pakin, ou vin a mennaj, ou vin dòmi nan kay m achte pou ou pou 1 milyon dola e m ap di lafyète, m pa gen okenn pwoblèm avè w. M ka konprann, pèsòn pa di w bezwen m. Men gon bagay ki rele devwa an kalite de madan marye. M pa ka laundry achte sou tèt mwen. E sa fè lè m pale, m pale facts, m pale verite. Laundry achte sou tèt mwen, kay repare sou tèt mwen, timoun al, timoun al nan kolèj sou tèt mwen. Tout bagay fèt, driveway, kay la te plen pinèz. Nou set up tout do kay. Aktyèlman lakay ou a se kay ki gen pi bèl do kay nan Dorchester. Sou do Pierre Jovenson 955. When you talking, you talking like you doing shit for me. You don't do shit for me. That's why at the first time. Poukisa ou pa ban m divòs? Ou pa ka ap mache a yon tay do madan marye pou ap tout lakay manman w, tout reyinyon legliz a mennaj ou. Ou pa ka fè l. Se sa m di w. Ou pa gen dwa fè l. Yo pa di w pa konyen. Ou ka konyen. Men bay vakabon papye divòs sa. Pa fè l pandan w gon tay do madan marye. Sa rele granmoun bouzen. Sa rele pa respekte tèt ou. Sa rele fo kretyen. Se sa sèlman yo di w. Pa gen pèsòn moun ki mande w tounen. Ou wè gen moun la ki gen pwoblèm fanm la? Ou wè m zanmi yon moun ki gen pwoblèm fanm? Pa gen pèsòn moun ki mande w tounen, men devwa w fò w respekte l. Ou pa kab vin fè londri nan londri ke m achte, ou achte sou tèt mwen. Ou fè londri pou mennaj ou, pou pitit ou. Fanmi vini, yo vin fè londri. Pandansetan mwen k mèt kay la e sachè pou m pran pou m al fè londri. Chantal, èske l make sense? Bon, nan mete m nan plas pitit gason w nan. Si yon fanm t ap trete pitit gason w nan konsa, èske w t ap santi l fair? Èske w pa t ap priye pou bay madichon? Mwen lè m pale, m pale an fonksyon de facts. Nasty al jwe yon pwogram, li bwè, li pa ka kondi. Li desann machin nan a yon ti fanm. 4è di maten, tonbe sone telefòn mwen, sone telefòn Nasty. O m ap rele polis, piga fanm vin lakay mwen, yo pot fanm ba ou, m konn zanmi gason. That's why. Pandansetan, ou menm chak swa w dòmi anba vant nonm ou a yon papye tay do madan marye. Yo di w just ban m divòs sa. That's all I want. Because se la m ap tann ou pou m fucked up ou. Ou pa wè lè w pakin machin, ou pakin li tankou yon moun ki nan vòlò. Ou pakin li jis anba pye bwa. Pou pa gen okenn kamera sou ou. W ap jwe a 6 bout bwa m ap met mi. Se sa k fè lè w lakay la m fè eksprè m filme l pandan m live. Pou m ka gen evidans. M pa egare ti cheri. Ou konn fè 15 jou ou pa monte lakay la. M pa di w anyen. Last time avoka m nan di m rele lapolis di my wife went missing. Mwen rele lapolis yo ban m yon papye yon dokimantè. Sa vle di m 1 a 0 so m ap veye w. Ou wè w fè 8 jou a la e 15 jou a m t ap tann ou fè la ankò epi pou m di pou m rele polis pou m di my wife went missing. Pase no show no call sa rele abandon. M bon sou ou lontan. Se tann m ap tann ou pou m fucked up ou paske m ap fè w respekte vakabon. E m di w sa chak jou bouzen pa janm gen m nan Amerika. Pase lè w panse w entèlijan, ou sòt. Twòp lespri fè nou sòt. Paske ou pa ka fè diferans ant knowledge ou pran lekòl, nan liv, kote w ap etidye filozòf, avèk knowledge ou genyen nan respè mityèl. Gen kèk bagay w ap fè m nan relasyon an se enjistis yo ye. And you know that better than me. Afè bagay w ap vin pran tas ou kraze, w anraje, w ap woule atè. Kounye a se piti ou bezwen moun gen pou ou la. Ki bò a menm kòb Flo Dechen yo bagay sa yo achte? Ou kwè sa menm kòb Flo Dechen yo bagay sa yo achte? Ou te gen kòb ladan, ou te konn envesti konsa? Montre m yon papye kote ou te ban m kòb non. Pou bagay, pou bagay. Mwen kwè menm kòb mwen ankò. Pipi pilon mwen pran sou Facebook mwen. And then w ap pran pòz w ap woule atè. Epi w ap vin rele, oh, emotional. Pa site non pitit. Bon, emotional e wòl ou pou fè wi. M pa ka konprann, men bagay m plis pa ka konprann. E sa fè lè w wè m te fèk ap fè bif avè w la, m di w mete manman w chita, mete timoun yo chita paske yo, they have to know the truth. Ou pa ka pran yon jenn gason pou w ap itilize l konsa epi pou w ap act ke se nòmal. Non, li pa nòmal. That's why mwen soti nan silans mwen. Ou wè m ba w tout 3 zan, m ap peye 700 dola asirans pou timoun ou. Epi pou m pran pòz fou m la pandan 3 mwa pou m wè kote w kanpe paske w ap di w se Rihanna, w ap jwe sipè ewo nan relasyon m. M pran pòz fou m la pandan 3 mwa, m ap fimen sigarèt, m ap manje kaka, m ap fimen krak. Pou m wè kote w kanpe, epi se gade m gade m wè w rele, bon yo pral towed machin nan. Poukisa mwen menm lè m ap pale m pa pale an mèt bòbòt? M pa pale tankou moun ki te ba w lavi. Mwen menm se mwen k ap fè nou kite bagay sa nan Amerika, afè bagay lè nou pran yon nèg, nou wè enterè nou nan nèg la, n marye a nèg la, nou itilize nèg la. And then pou n ap vin pran pòz, oh m te pran ti kokorat non best mate m pa t janm kokorat, j'ai déjà été un kokorat. E sa fè m te di w m p ap marye avè w, m te di w konsa si yo met Facebook kanpe, yo mete w kanpe, m ap pran Facebook. Paske se ladan n gaye pen m ye. E si e pa t Facebook ou pa t ap konnen m. Dat ou t ap bi ap, ok, ou vle m fè lis pou ou? W ap ak la tout bagay sa yo se ou k fè a kòb ou a. Valè nèg ou pa, ou vle m repete? Bon se fè mwen chak lè mwen m fè live site non nèg yo. Kounye a la menm mwen tande, mwen tande, mwen tande, mwen tande, mwen tande y ap vin rele m plenyen ban mwen. M ap fout site non yo. Bon te powerful konsa nan marketing, epi tout nèg ou pase yo, yo bezwen èd epi yo pat nan pye deskal sa, se mwen toujou ap tcheke pou yo, pou m al nan show yo, pou m al ba yo big up, pou m al met limyè sou yo. But I don't really understand that, I don't really get it. Fè m konprann. Bon te powerful konsa, Reginald la, l ap chante la, Reginald fè chante, chante Vaseline. Epi ou pat janm fè anyen pou li. Epi kou ou rive sou ti kokorat sa ou te jwenn nan best mate la, ou fè hit avè l. I don't really get it. Explain me. Because mwen menm mwen vle moun konvenk mwen avèk facts. W ap di m pa site non piti. E pa nou tout ki fè m mal. E pa nou tout la k mawonnen la pou n te manje lavi m. Reponn mwen non. Reponn mwen. M te di w sa. Since m avè w, m di w kite m jere biznis Facebook mwen paske mwen k konn moun fou m yo. E mwen k konn kilè pou m ba yo big up e mwen k konn kilè pou m ba yo kaka. E se nan bagay sa m fè milyon m. W ap plenyen, w ap di m ke kay manman Ricardo chak lè Soma a poste yon bagay ou kriye. A ki kòb ou fikse kay la? My money. Because kay sa w te deja di m ou pa bezwen l e benn e djaz ou te konn fè avè l. Nou fikse kay, valè kay monte. Nou gon plan, nous avions un plan. You should respect your plan, our plan. E se sa w pa vle di timoun yo. Ou pran mawon kredi 750, on Honda Santa Fe. Ou redwi l a 420, epi w ap fè stil, la, bank ap rele m. Bank ap rele m chak jou, groupe dépôt, tout bank ap rele m. Late fee nan mouda m. Si ta gen pou kriye, mwen k pou kriye. Anvan w vin pran pòz Rihanna sou mwen, se di m di w wi. Anvan w mete m deyò pou fè stil, pou montre w ka met gason deyò, renmèt mwen sa yo. Bon, m negosye avè w, m di w mèt ban m 100 000 dola. M ap peye 50 000 dola kredi kat, lòt 50 000 dola a, m move Miami avè l. M fini, m pa gen okenn pwoblèm, mwen pale avè w. Mwen vle negosye. Bon, si w vle, depi w fin ban m 100 000 dola, mwen m ap ba w divòs. Pou l egzeko, pou nou pa gen anyen, paske w fè m twòp nan relasyon. Ou pa ka marye pou gen mennaj nan relasyon, epi pou panse l oke. Lè w vini w pakin machin ou tankou ostaj, w al pakin li jis anba pye bwa tankou polis k ap veye, m pa kwè m gen sekirite, w al pakin li jis anba pye bwa pou w ka kache from the camera. Paske lè nèg la ap desann ou pa vle gen okenn evidans. Paske w konnen ke kamera ap wè tout bagay. E se sa w fè. M pa di w anyen, m just poze, m relax. Mwen menm lè m ap pakin, m pa janm pakin lòt jan. Kijan nou wè machin mwen janm pakin? Anba krèk kamera. Anba nannan kamera. Anba tabatyè fèy langyèt kamera. Paske m pa gen anyen m ap kache mwen menm. Real men no cheat. I don't cheat. Non, enben, fre machin ou an nan mouda m non ou menm. M ap wè si w pa gen fren. Non, li pa gen fren. Bon, jan m ap kode a la, m kode a fè fren, wi, pa t mete l nan machin sa, wi. E lage nèt, wi, wonn lage. Oh oh. Tande, menm lè m fè, m fè la tout evidans pou tout moun, wi. Oh oh. An m ap di la fanm a Amerika. Ban m di nou bagay, medam. You should know by now. Agyèt manman w. You should know by now. Lè w wè yon nèg pran pòz egare l, se pa egare l egare. Se grese l ap grese w pou l filange w, pou l manje w. Ala pou mennaj ou ap vin fè londri dan londri w achte sou tèt mwen a kredi kat mwen yo. Epi mwen menm, wè jan fanm, mezanmi, men kwè si m pa ekspoze m a toufe. Si m pa pale la tou, pandansetan mwen menm ki mèt londri a, mwen menm yo pran kredi kat, mwen menm non m ale nan bankruptcy, mwen menm tout jounen non m ap prale nan email, Jovenson late fee, late fee, Home Depot alert. Home Depot alert. Mwen menm ki mèt bagay la wi, fò m al pran sachè. Ou wè, men, se pou m ekspoze nou. Pou nou pran men nou, paske Etazini pa koko manman nou. Oh, mwen menm fò m pran sachè pou m al lave. E DJ Nasty w ap ankouraje m pou m pran sachè. Pandansetan, mwen menm ki met may, m fò achte yon ka 1 milyon dola, londri tout bagay kredi fèt sou tèt mwen. Mwen pou pran sachè m, fè m pran sachè m. Yo pa mande w tounen. But fè devwa w an kalite de madan marye. Gen, ou gen limit ou. Paske Amerika pa pou ou sèlman. Li pou nou tout. E la a m ap tann ou pou m fucked up ou a wi. E la a m ap tann ou pou m fucked up ou a. Mwen ap antre anba live. Mwen wè m te vin antre anba live ou. W ap vin pran pòz kraze bagay favè ou te fè m. M konn fè, m konn bezwen bouzen fè m favè. E lajan m. E m ap poste cash app tout sa m te konn bay manman w, tout sa m te konn bay sè, tout sa m te konn bay timoun, tout paske nou tout ki te met ansanm la pou nou te manje m. Manje lajan m ban m bon jan, bann langyèt manman nou. Se pou nou aprann manje lajan moun ba yo bon jan. E pa onè w ap fè m. Anvan w monte la w ap vin fè kaka la. O wi, e mwen ki te fè 10, e tout lòt nèg ou te pase yo. M pa t janm wè w fè hit avè yo non. M pa t janm wè w fè hit. Poukisa menm menm se nan mouda m hit la fèt? Èske se mwen ki gen bon kè? Non. E mwen ki kite w. E mwen ki kite w m di w men kòman pou fè l. Fò w aprann konprann. Jiskaske ou mess up relasyon m ak tout moun ki konn ban m lajan yo, m sote w. E sa m fè? W ap vin ban m lòd sou Florence, w ap ban m lòd sou dis, w ap ban m lòd sou dat. Non, pa gen kaka konsa. Ou te vin jwenn mwen a moun fou m yo, kite m a moun fou m yo. Dènye bagay ou fè m, Marie Florence fè apology nan show Guy Wewe, kounye w ap vin yo fè w fè apology devan Blondine. Ou pa se e atitid Blondine sèlman w ap imite, ou gen mari, ou gen mennaj. E la m ap tann ou an wi. Mwen m pa ti Iv k ap met dlo nan bouch mwen apre. Si w betize la, lòt se lè l pral fè mizik wi. M ba w 4 an. Wi, bon fò m pridan. Ou ka wè l ap antre nan studio la. Ay menm san konsyans yo. Depi l byen. Yo toujou di w sa w frekante se lwe. Menm malpwòpte yo. Ou gen pou l pral fè mizik la. M ba w 4 an. M ap ba w pwomosyon. Ou joure m. E sa l pral fè. Nan dwa m tande w ap di m konsa ke yon bagay ou pale kòmsi w ap fè m onè. Gen moun ki mande w onè la a? Ou wè m sanble moun ki benyen moun pou fè onè? O m p ap tounen avè w ankò, m pa bezwen. Kiyès ki di w tounen avè m? Men fè afè w pwòp. Fè afè w pwòp. Ou pa ka gen mari pou gen mennaj. Sa e mouvman Blondine. Sa rele Blondine mitoloji, Blondine atitid, Blondine filozofi. Ou pa ka aplike l pou mwen mwen menm. Paske sa filozofi sa pral kò w san kapòt nan kot la. Ou mechan, ou fè arete m, ou fout mwen nan sikatri. And then ou met bil la sou non m. And then li ok. Ahh. E pa m bon la. M panse w te bòz vre wi. Ou text mwen kareman ou di m ann pa address anything on social media. I agree with you. Men mwen menm se kòmsi se wè m pa wè jou plizyè fwa la w ap antre a nèg la la sache rad nèg la ou pral lave nan laundry m nan. M konn ap dòmi nan basement lan. Bri laundry enpeche m dòmi. Se koutchoup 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 koutchoup. M pa janm di anyen. Mwen menm pou m bezwen lave 2 dra santi, 2 rad santi m ap bat laponyèt, and then se sachè pou m pran pou m al lave l deyò, la femme america. Bondye fè w gen pitit tou. Pa gen yon fon gason ou p ap wè l cheri. Mwen menm m renmen lè n ap aji konsa pandan n gen ke. Pa gen pwoblèm tout. w fè m nan la, pitit ou ap peye tout. Paske ke l'on veuille ou non, mwen menm, m se on pitit on manman tou. M se on pitit on manman tou. Sa k fè mwen menm, mwen di koulangyèt manman tout moun lakay ou, se paske yo tout se sitirè. Yo konn vin vale tafya m nan bakyad la, vin fè fèt, pase bwè, pase pen nan bòl sòs mwen nan bakyad la. Men yo wè w gon nonm, on nèg k ap mache nan mouda w chak jou. Pa gen youn ki di w, a, m pa kwè l lojik non, daprè latik 874, nèg la ka maledve, se vre wi, tout kaka w gen pou fè ba l on divòs, paske ant kalite de fanm se ou k ap sot lèd wi. Pa gen pèsòn ki di w sa. Men nou pral legliz ansanm, n ap fè reyinyon ansanm, men pye dan manman w ap gad ti nèg la ansanm. Depi m wè lè sè w la te ka fè mennaj li vin fè cheve lele a. Pa gen bagay nou p ap fè non. Bann skemè, bann nou tout se bèb. Ou pa wè jan pitit nou ap defektye tou? Kè nou pa pur, epi n ap rele Jezi. Jezi krèk mwen di. Jezi m ta fè madivin. Jezi m. Vakabon an pa bon pou ou, pa itilize l. Pa vin mande l kòb pou peye kay. W ap itilize wifi li a boyfriend ou. W ap jete fatra nan fatra l a boyfriend ou. Kay ap met lwil pou chofe a boyfriend ou. W ap lave rad boyfriend ou nan londri l. Ou pa ka mande l. Ou pa ka mande l pou l sot deyò al lave rad pa l nan sachè. What kind of shit is that? M pa ba w timoun pou w pa okipe. M pa fè w this, m pa fè w that. Epi kou m ekspoze m mechan. Kilè nou te gen bon kè konsa? Fanm ou konn bay. Ou konn fanm ou s okip moun ki konn lajan yo ye. E sa fè lè l ap konte m mete sou papye pou nou wi. M gen resi pou nou tout. E sa fè lè m ap konte m mete resi pou nou tout. Fanm ou se modèl moun k ap kite kay yo pou y al ret nan basement kay moun pou yo ka lwe kay yo tèlman nou greedy dèyè lajan. Mon plan avec toi c'était de réparer la kay de la maman de Ricardo et puis ensuite pour acheter la kay de la maison de tes rêves. Tu as finalement acheté la maison de tes rêves epi se le moman manman w ap vin foure dyòl nan biznis mwen, m di twòp betiz sou Facebook. Betiz la se punchline li ye wi. Li pa ka kontwole tafya tèt nan men l lan k ap pise sou li a. Y ap fè lè nou vin fè fèt lakay mwen, m fè eksprè m ba nou kleren m filme nou. M gen nou tout sou videyo. Pou lè n ap ranse avè m pou m di wi sa e kòm e m. Gen nou tout sou videyo. Men m gen yon kat woubè m te bay timoun yo la, tonnè kraze m. Mwen de bank lan late fee pou nenpòt 1600 dola. M still poko ka peye l. Epi ou still ap fè stil kòmsi se ou ki te mèt mwen. Se timoun ou ki use yo wi. M pa gen timoun avè w non. M sèlman mande w, anvan w fout mwen deyò, anvan w ban m polis, peye sa yo pou m ka soti debt free and then m al refè vi m. That's all I want. Mwen menm mwen di w sa se pa la m vin renmen a moun. La e biznis mwen vin fè a moun. Fò w respekte biznis mwen. Ou pa t pran m a kredi 420. Ou pran m a yon kredi 750. Si w pran m a yon kredi 750, w ap mete m atè a ti kredi m, ti tèt kredi m 750. Sa se sa m mande w wi. Pase vakabon sa k ap fè stil, k ap monte desann avè w, li konnen w se moun, se kou m sot nan lavi w li pral wè longè w wi. M nan yon relasyon avè w, se ou k konn akawòt mwen, m pa konn akawòt ou. Depi gon 2000 dola k tonbe ladan l la afè de chèn yo voye l ban mwen tansyon jete w. Ou te gentan gen 3 bil, ou eksplike m 16 bil. M di oh pran l non, pran l non, ok pran l non. M gen resi, m gen tout bagay. E m poko poste zèl yo non. W ap vin pale kòmsi ou k te fè. Kisa w te fè? Se kòmsi, men kòman, men kòman, men kòman li fonksyone wi. Kòmsi yo di w, oh ann al nan restoran. Tout moun mache a mennaj yo, timoun mache a nonm yo, masisi pa yo, vòlè pa yo, tout mache yo tout fin manje. Yo di w ann al nan restoran wi. And then ki kredi kat ki pral pase, kredi kat pa w la. Epi w ap vin di w te mennen m nan restoran, ou montre m yon adrès sè m. Gon diferans ant me mener dans un restaurant avèk montre moi une adresse. Gèt manman nou. Mwen k ap fè nou kite defo. Ou pa ka entèlijan konsa, ou pa ka fè l konsa mezanmi. Ou gen pitit, ou fè twòp ak kò w. Oh mezanmi, la philosophie de Blondine aplike twòp mezanmi. Kounye a sa bay dwa la pou m ap pran chache al fè lòdri. Epi w ap vin pran pòz kriye w emosyonèl, ou kraze tas. Ki mele bouda m? E kòb Flodechèn ki te fè tas yo kraze tas Flodechèn. Ou te janm gen kòb? Lè w resi fè m on dil ou plen, ou di m ou dwe lepè a 400 mil. Ou dwe bay m di ok, ou mèt kenbe, ou pa bezwen ban m kòb. M ap travay avè w la, m fè 3 zan m ap travay avè w, ou pa janm ban m on goud. Lè w resi wè on 100 dola kach nan pòch mwen, ou menm ankò ki pran l. E fil wi m t ap ba w. E fil m t ap ba w epi kounye a w ap vin pran pòz bagay ou la, vin ouvè kò w. Kòman m konn gen kantite fanm isit? W ap kwense moun met moun nan relasyon epi that's ok. Non bagay kaka konsa nan relasyon m nan papa. M pa ti Iv papa ap rete bouch mwen fèmen dlo. Depi se yon bagay ki pa fè m plezi nan kay la, j'expose. Wi, j'expose ma poitrine pour exprimer mes sentiments. Mezanmi wo. Mezanmi nou wè jan fanm ameriken aksyonè mezanmi. Londri m ka achte sou tèt mwen a kredi kat mwen a kredi 750 mwen wi. Mwen k mèt londri wi. Vakabon vin dòmi, y ap fè londri nan londri m. Mwen menm se sachè m pou m pran m al fè londri deyò. Oh papa! Kase, m ap gade lè moun nan ap fè aksyon an, èske moun nan pa panse ke l gen pitit li gen ke? Kòmsi èske moun nan pa gon konsyans? Èske moun nan pa gon konsyans? Kòmsi ou konnen l pa bon. Bon ou vle fè m konnen ke l konfòtab? Waw! Waw! Epi lè m fache m plenyen m ou la atè wi, e mwen k pa bon m pa bo gason. Ou pa bo gason wap avili madanm ou. Evre? Ou wè sa e madanm li ye la? Ou wè sa se yon madanm? Ou wè sa se aksyon madanm? Hein? Kou ou pale wi moun nan di w wi li pa bezwen w, li pa bezwen. Kiyès ki di w bout gen pwoblèm fanm la? Ou wè bout gen pwoblèm fanm la? Bout renmen moun pou lanmou isit la la? Ou just love pap fè nou fè menm jan a Michael Jackson. Michael Jackson se yon afriken li ye. Li te renmen a pitit Elvis Presley a pou l te ka gen kontwòl Sony. Enben pou grangou pa tiye l wi. Ou vini fè yon kolaborasyon, kolaborasyon an mache. Konfòme w, kenbe limit ou, kite m di la malpwòpte m yo, di la malpwòpte pa w yo. Pa antre nan biznis mwen, pou pa vin fè m pèdi kliyan. Kounye a m w ap fè m pèdi kliyan m ou la atè, and then w ap vini, bon, ou te pwisan konsa w pa ka fè l pou kò w. Lè w rele m se plen w ap plen. Oh wi, ou kraze tout bagay. No, you put your attitude away. If you wanna continue, continue. W ap gen mennaj ou bò pa m. M ap ba w matlòt. Epi pa met kamera pou pa bay privacy m paske 1, si e sèlman si w ap sikre kò w yon bò fò m sikre kò m tou son san m gen. Leta konnen l fò l egzeko. Ou pa ka ban m kou w ap kwaze ponyèt mwen. Sa rele lach. E sa fè lè li vini, l al pake machin an jis anba pye bwa. L pa antre anba kamera a non. Mwen menm ki met wifi nan kay la wi, m pa gen kòd kamera. Mwen menm k ap peye wifi m pa gen kòd kamera, l panse l entèlijan. Men m gon jan m veye w sou kamera pa m. E w wè tèt ti visye a k ap antre. Lòt semèn m pral kòmanse ekspoze w, met grenn nan bouda w. Ta swete w dwat sèlman. M pa di w pa pran manman skemò la, w mèt pran manman skemò la. Men ban m ti papye divòs sa. Epi ou menm jèn gason sa rele jèn gason sanwont. Lè se yon madan marye k poko divòse a mari l e kraze w kraze sa. Ou vire mouda w, pa nan poste, ap bay show off figi w pou kraze biznis ou. Paske si moun nan pandan l marye l ap ba w kraze l, ou panse ou menm w ap pi spesyal? Oh m pral di w yon chou la. Enbesil. Kounye a w panse w jèn jan la, wi w ap pile nan pilon pè Jojo. Enbesil. E ri m ri w. A moun nan marye lap baw kraze li tout yole lap baw drive li ou pa wè son manman sanwont li ye sa america se globo womin wap vin pran bòy jènjan ki bò ou te jènjan aprè koul banm ti papye divòs sa lal negosye avèm li banm pati pam nan pwoblèm li gen men pwoblèm li gen li just pa vle banm pati pam nan paskel konnen m pa bezwen anpil van pou mal lagonav m sèlman bezwen pran yon dola I need yon dola pou mal lagonav paske ou vin jwenn mwen tou fèt tou founi epa ou k banm rezidans. Si se ou m tap tann pou pranm rezidans ou tap fè stil vre. Humm men Bondye bay chen maling dèyè tèt epoul pa nichel. Ou pa banm rezidans isi ou vini ba tout rezidans mwen. Epi wap vin ouvè kòw vin pran pòz Rihanna w la la. Mwen m di w lè w gen foli grandè w la pa fèl sou mwen. Pa fèl sou mwen non non non. E don tè pa karyè chache w manman. E bagay konsa. Menm lè m pran pòz egare mwen kontwole map kontwole w pou m byen grese w pou m foure w kote map foure a. Oh oh. Nan ap vin pran pòz emosyonèl. Ap kriye, mwen te kriye. Gèt manman w. M pa ka kriye tou. Ap rache plim nan tounen m la ap fè yon live kriye tou m NIA avè w. Ou konnen menm m pa renmen moun pran devan mwen. M pral fin achte Ensure a bay m grangou la m bay dlo nan je m. M ap fin achte Ensure a la m vin fè yon live kriye tou. Pou m NIA avè w. Mwen k achte londri mwen sa londri achte sou tèt mwen wi. Fò m al lave deyò. Epi Chris Brown li menm ap vin. Bon mezanmi wa ayayay ayayay Jimmy danje chen sal m konnen w anba live la ay m baw bagay pou al radote pita ayayay ayay Really men fanm bò mezanmi men fanm pa kon fanm bò isit non non m wè poukisa Mendel lage nan masisi a non nou aksyonè wi mwen k achte londri m kredi kat achte sou tèt mwen hey se mwen menm ki pou al lave deyò bon ti ji blende a li menm li vini. Yo pa kit machin nan anba pye bwa kote ki pa gen kamera, menm gen 3 kamera sou tèt yo, m wè tout kaka yo. E sa fè m ap tann yo jou jijman an pou m bay foto. Epi ti ji blende ap vin lave. Nou avè m pa ka dòmi, tèlman gon londri k ap fèt sou tèt mwen an. Choukoup, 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 choukoup. Vre wi. Mwen k mèt londri wi. Mwen k mèt bòbòt, mwen k gen papye bòbòt, m pa poste jan mesye sa ap poste a madanm mwen non. Mesye a tout legliz ap poste wi, wi, li pasyone wi. E sa m ap di w. Timoun se tibon yo pa konn pri dra podyab. Humm good luck papa ankouraje l pou l banm papye divòs la pou wè longè sak lanmò nan. M te panse m te pi jèn jan ke Ricardo. Bay koulè bwè a Ricardo la e kleren. Pita la bwè a Ricardo ap vin nan backyard la, la vin bwè kleren. E vre. Mwen a Ricardo nan club, se kleren nou bwè, fè VIP, makrèl! Oh, manman lougawou sa t ap touye nou. Ay! Woy, bwè sa ap pran, woy, ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, kounye a w panse jèn yon la, w ap pile nan pilon de pè Jojo, salòp. Kite l ban m papye divòs la, w ap wè longè l. Kou pa gen, e mwen ki sponsor. Kou pa gen sponsor ankò, w ap konn pou kisa Jòj pran S. Paske depi m gen papye divòs, Leta pral mande pou m sòti, y ap ban m ti monnen y ap ban mwen an, pou m fin peye kredi kat la, cancel wifi, m kite ti rès lwil la, w ap fin gaspiye l pou summer a, epi w pral wè longè. Manman lougawou sa yo k renmen fè wè, manman lougawou abil sa yo. Ou pa konn longè. Non, m panse nou mèt bay gaz, nou mèt bay gaz. E nan Nintendo ap kondi. E nan Nintendo, se blan pa met fren nan machin sa. How you doing, sir? Blan pa met fren nan machin sa, e gaz sèlman l mete. On kote pa ka gen tout ti bout sa, w ap bay gaz. Eh, non, frè, m ankouraje l ban m ti papye divòs sa, papa. M retire kò m la, m retire wifi, epi pral wè lo bill. E menm bagay sa, wi, manman pitit mwen di m, li renmen Ayiti. M di non, ou gen sponsor, ou panse ou renmen Ayiti. Kou sponsor ale, w ap wè ki gou Ayiti gen. I left this country. 6 months later, she asked me to come in America. I said, m pa konn afè w. Si w vle vini, vini. Can I have it, miss? Yeah. Thank you. You're welcome. Genlè pral renmen yon blan. Lè w gen sponsor w ap konprann. Lè w ap manje rès lòt nèg w a konprann ou jèn jan. Ah. Li ap fè mwen menm premye vini. M ta swete w marye tou. Leve lonè, fè lonè bòbòt la, marye tou. Kite yo pase ak maryaj la nan kou w tou pou wè longè bil. A timoun ki gen atitid. M ap di m pa site non timoun. Cash App mwen nan men timoun. Se timoun ki mete m nan sa m ye a la. Remèt mwen kòb mwen m ale. Remèt mwen kòb mwen m ale. M ale. M ap tann polis sa. Pou m ka fè kòb a istwa. Gèt manman nou. Mezanmi Cash App mwen la. Zelle mwen la mete mwen wi. Mete l pou nou. Dale, dale, Cash App la. Mete l lage l pou mwen. Pa fè dyòl mwen long. Ban m pin li. N ale, n ale, n ale. E vre? Woy, krèm kilòt, lwil bòbòt. N ale.